DJ Shaft. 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 Sa m fè, m jis konprese li, m pa vle, m retire l sou auto. Mwen pa vle li fè twòp diferans nan vokal la. M jwe tout bagay yo ansanm. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Ok. Lòt la parèt yon ti jan pi fèb, n ap jere sa talè. Se efè a. Pou efè, m pa renmen mete efè sou track la menm. Men kòm nan ka, nan sans sa, oubyen nan ka sa, m vle di, nou ka bezwen yon filter. Apre filter a, m ap mete phaser anvan. Phaser, phaser. Voye sou stereo. M pa fè l sou mono paske m bezwen l gen enfòmasyon k ap balanse adwat agoch. DJ Shaft. Ok. Nou ka eseye kèk preset pou nou wè kisa ki mache. DJ Shaft. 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 Ok. DJ Shaft. M kwè ke m renmen sa. Light la. DJ Shaft. Light medium. Phase 10, eseye tou an. DJ Shaft. Level. DJ Shaft. 50%. Ceiling. Eseye al pi wo. DJ Shaft. Ok. DJ Shaft. M ka mete yon stereo delay sou li. Nan ping pong. Yon ping pong delay. Epi, lock tou le de ansanm mwen. DJ Shaft. Ok. Bon, m pa t vle mete sa la. Mete yon reverb pito nan sa. Chroma verb. Al nan stereo, dry. M vle l parèt tankou se yon ti chanm ki fèmen. Ann eseye. E jis ap eseye pou mwen. Fè zen wi la, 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 fè zen wi la. W ap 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 fè zen wi la. Ah, mwen renmen sa. Ann eseye yon. W ap fè zen wi la. Twò gwo. W ap fè zen wi la. Mwen renmen sa. M pa vle l parèt egzakteman. W ap fè zen wi la. Yeah. Kounye a la, sa deja gen EQ ladan, m pa vle anmède li. Kounye a nou ka pran de track sa yo. Epi nou trete yo ansanm. M pral mete yon compressor sou li. W ap fè zen wi la. Tou le de track yo ansanm. Sonnen konsa. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Sèl ti bagay, li parèt tankou sa twò pre. M ba l tan pou lòt efè a fèt. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Twò long. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Si ke pa parèt tankou sa l di, ou pa tande l vrèman byen, paske m wè ke delè la yon ti jan twòp ladan, ka toujou desann li. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Epi delay la yon ti jan gen menm son a vokal lan, adon m pa vrèman renmen l. M jis rale sa desann ba like 200 pou petèt 1000. Pou l ba m yon vwa tankou se vwa nan nen. DJ Shaft. W ap fè. Twò toufe. M ap pale de eko an. Men ki efè. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Oubyen nou ka monte pi wo. DJ Shaft. There you go. Sa pi bon. Ok. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Kounya li parèt yon ti jan twò ba. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Oubyen m ka mete yon reverb pou m fè l vrèman dramatik. Mete yon lòt reverb anba a, oubyen nan menm reverb lan. Mwen renmen jan premye reverb la sonnen, m pa vle anmède li. So, nou ka pran yon chroma reverb ankò. N al nan chamber, si m te ka jwenn yon legliz, katedral, katedral, ok, katedral lan la. So, li pral vrèman DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Yeah, twòp, ben. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. There you go. Pa monte l twò wo. M renmen sa, e sa k te nan tèt mwen. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Ok, so, kounya sa, gen lòt efè w ka fè toujou, m ap jis montre nou sa. Epi, kounya pou m fè toule, fè si ke toule de. Shaft. W ap fè zen wi la. Toule de sonnen menm jan. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Nou jis ekri sa, sa ye. Tag. Ok, so n ap fè si ke pwent reverb lan rive kote li sipoze rive an, pou lè nou voye l, pou nou pa gen moso mo k pase. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Ok, m satisfè ak sa. Peze X nan keyboard lan. M fè de bagay avan ke m ap voye sa ale bay yon moun, oubyen si se pou tèt pa mwen menm. Paske fò w konnen se yon DJ ki pral jwe, tout mizik li rive nan, ban m montre w egzakteman sa m ap vle di an la, ou ka ale la nan multimeter. E pa multimeter, nan metering. Ou pran multimeter. W ap bezwen multimeter an. Men avan sa, fò multimeter, se dènye bagay ki pou nan ba, ou ale nan dynamic ankò, pran limiter. So, limiter an, nou vle fè si ke, men pou ki rezon ki fè m te di nou sa, fè si ke, wè, kounye a, si m ta va jwe li, li p ap monte rive nan zewo an la. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Sa twò ba pou w ta voye bay yon DJ oubyen bay yon moun, paske lè li mete l nan aparèy li pou li jwe, li oblije pral mete anpil volim, bon, li pral twòp pwoblèm. Paske tout mizik l ap jwe yo, yo rive anba zewo an la, oubyen mwens 1. Sa vle di ou sipoze mete sa sou mwens 1 an la, oubyen mwens 2, oubyen mwens 5. Mwen, mwen fè mwens 1 an. Epi nou monte volim sa anlè pou jis sinyal sa w ap voye ba li a monte prèske rive a zewo an. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. DJ Shaft. Ok. W ap fè zen wi la. DJ Shaft. Yon lòt bagay ke m ka fè tou, pou plis power, mwen renmen fè sa, ou ale nan dynamic lan, ou pran, non, distortion. Ou mete overdrive. Crank li all the way. Kite sa a mwens, si w ba l mwens, plis 3, ou fè l mwens 3. Men kòmanse l a 1 avan. 1, 1 pou 1. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Mwen renmen sa. Kounye a la, m oblije fè atansyon ansanm avèk sa, paske li vin monte volim. W ap fè zen wi la. Desann li. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Ok. Sa agreyab. M p ap manyen l ankò. Jis kite sa la. N ap gade volim nan la kounye a. Pote atansyon. Ala volim sa. DJ Shaft. W ap fè zen wi la. Sa plis agreyab. Sa m ka voye sa ale bay DJ lan oubyen moun nan oubyen whatever. Epi nou bon. Bounce. Pa voye MP3, always, toujou voye wave. Epi, baton. Swa w fè l 16 oubyen 24, mwen m toujou renmen fè l 24. Don't matter. Epi, baton. Fè si ke lè w ap voye l, normalize off. Epi ou fini. Mwen swete videyo jodi a ede w anpil. Pou ou menm ki poko abòne sou chanèl la, fè sa kounya. W ap wè kote ki make subscribe la avèk ti klòch la. Make sure ke ou subscribe pou lè nou gen videyo pou ou kapab konnen. Pou ou menm ki gen kèk kesyon ou ta renmen poze, nou ta mande pou ou DM nou nan Instagram oubyen email nou. Se tout sa nou te gen pou ou jodi a. A la pwochèn.